Devan lalwa. Ou pa menm bezwen avoka pou al plede yon kòz konsa. Swa si yon moun, si w kenbe yon moun ap fè masisi epi w di boule masisi an Ayiti. Ou pa menm bezwen avoka, si moun sa rele w lajistis, w ap genyen l. E pa tout bagay ou bezwen avoka pou li. Enben w pa fè erè Madi. Sèt kesyon de boule masisi. Sa se dezyèm pwen misye di nan videyo l la ki vrèman, vrèman pa gen sans. Twazyèm bagay la misye di konsa, li di l pa t dwe atake kominote a. Ou te gen dwa pa t atake l. Men si w atake l tou pa fè erè. Se sa m ap di w la Madi. Ou te gen dwa pa t atake l. M pa gen pwoblèm. Ou te gen dwa pa t atake l. Men si w atake l, ou pa komèt yon enfraksyon. Ou pa komèt yon enfraksyon si w atake l. Kot pwoblèm nan ye la? Paske w ap defann yon koz ki jis. W ap defann yon koz ki jis. Ou te gen dwa pa t parèt la pou w ap plede bagay sa yo. Men non! Atak la ki sa l ye? Li pa yon atak fizik, li se yon atak vèbal. Sa vle di, si w di konsa, bwa nan tou koko, dis dat tout bagay sa yo, e pa anyen l ye. Mwen menm m gen dwa di l. M pa atake yo. E menm si m ta atake yo, m atake yo pou yon bagay ki jis pou peyi a. Sa li di, Mak di, sèt kesyon de, ou pat, li pat dwe atake, li di li pat dwe atake kominote a, non. Ou pa gen rezon pou sa. Ou gen tout dwa pou w di kominote a, bwa nan tou koko. Paske se sa li ye, se la, e sa leta konnen. Sa vin sanble w ke ou gon grenn zanno ka òfèv. Kot sa w pè pale la? Bwa nan tou koko, epi? Kot pwoblèm nan ye la? Esplike m! Ou pa, ou sonje m te di w nan dènye videyo a Madi? Kote? Ou m te di konsa ou gen pou bay pèp la eksplikasyon lè w te fin, lè w fin, lè w te fin eskize masisi yo. Enben ou gen esplikasyon ou bay toujou wi. Sa w bay la l pa sifi non. Sa m sot gade nan video a la l pa sifi. Ou gen esplikasyon pou bay toujou. Degaje w frè m pa konn sa w ap fè. Sèt kesyon de ou fè erè ou pat dwe atake kominote a. Kote misye di konsa yo rele l 2 ou 3 fwa. Yo di l se li y ap boule. Yo di l pitit lekòl nan yon lekòl katonik. Katolik. Misye di li resevwa yon premye apèl, li resevwa yon dezyèm apèl, li resevwa yon twazyèm apèl. E tout apèl sa yo, se de vwa diferan. E chak ba l yon menas diferan. Youn di konsa ke yo konn kote l rete, yon lòt di konsa ke e pitit lekòl nan lekòl katolik, yon lòt di l konsa ke se li y ap boule. E yo menm ba l plak machin li. Misye fè konnen tou lè l desann lan, li regade plak la paske menm mwen menm kote m ye la, plak machin mwen pa nan tèt mwen. Wi, yon moun konn gen plak machin li, li pa nan tèt li. Li desann, li gade plak la e l wè efektivman sa mete yon panik sou do l. Wi, la m ka dakò. Men, e pou sa gen lapolis. Y ap retrase apèl yo. Se pou sa gen lapolis. Y ap retrase apèl yo. Pa bliye se yon menas li ye. Menm si w nan peyi Etazini, lefètke w bay yon mouvman, yon masisi atake w, depi l di w l ap touye w, l ap ba w tout bagay sa, ou gen dwa rele lajistis. Poukisa la, poukisa, poukisa lapolis la? Yon moun rele w nan telefòn, apèl yo ka retrase. Alète lapolis. Fè 911. Rapid vit. Rapid vit! Si w an Ayiti fè 114, y ap retrase apèl yo. Epi rapid vit kounye a la y ap aji. Kounye a pou sa, kounye a w pral di e pou sa w vin mande padon? Ou te gentan mande padon. Ou te gentan mande padon menm avan sa yo fèt. Sa vle di sa pa kanpe sou anyen. Sèt kesyon de, yo di w y ap boule w pito a. Sèt kesyon de, yo di pitit ou nan lekòl katolik, yo konn plak machin ou an, li pa kanpe sou anyen. M ap di. Sa poko janm yon ekskiz pou mande masisi padon. E se si li fèt avan. E la wi. Bagay wap di la, li fèt avan w te mande padon. Ou gentan mande padon. Sa vle di kisa? Kounye a w pral di m konsa se sak fè w panike, bagay sa w vin fè videyo sa? Non! Li pa gen sans, li pa kanpe sou anyen. Sa vle di Madi ou dwe nou eksplikasyon pi rèd. Ou voye vant ou. Kominote a pap pran sa nan men w. Bon, kòm ou bay 24 è de tan, e n ap gade pou n wè sa k ap fini, sèlman m di tout moun ret branche, paske mwen menm zen sa, mwen pran l a kè. Tout ti detay, tout ti pwen, tout ti, tout vigil, tout aksan egi, m ap pote l pou nou, tout trèdinyon m ap pote l pou nou. Paske, bagay sa pa dwe fini konsa konsa. Fòk bagay la klè. Fò l rive sou, alò li rive sou plas piblik deja, fò l diskite sou plas piblik. Sa vle di sèt kesyon de yo te bay adrès ou tout bagay dizat, li pa kanpe sou anyen. E nou pa gen prèv. Tout sa w ap di la nou pa gen prèv non. Vwala. Nou pa gen prèv. Se just di w vin di l. Ok. Yo idantifye plak machin li this that. Misye di nan videyo a, li vin jije, li fè yon bagay ki pa bon paske li te atake kominote a. Manti! Kisa w fè k pa bon atake kominote a? Mwen sot di w sa. Ou te gen dwa chwazi pa atake kominote a. Tankou tout moun ki pa atake kominote a. Ou te gen dwa chwazi pa atake l. Men si w atake l, ou atake l pou yon bagay ki jis, yon bagay ki òlalwa.